yo. Ok, ann ouvè yon parantèz rapid pou n fèmen l byen vit. E, lè w te prezidan, si yon stage te manke w, ou miss being a president? Oh, non, non. Sa bay prezidan, se yon pwoblèm li ye, frè m. Bay prezidan pou kanpe la epi kòmsi nenpòt ki vakabon sansal ap manke w dega, ap rele w vòlè, ap di w nenpòt kisa. E bagay ki fristran anpil. Ou konprann? Men kòman w te kenbe cool ou la plupart du temps? Ebyen, fò w konprann ke se yon misyon li bay la te ye. M te gen dwa prezidan epi m fè 5 an m nan epi se te pou m te voye Jovenel monte pou Ayiti pran yon lòt wout. M gen dwa se sa misyon an te ye. Ou wè se pa li pa t oblije pou m te prezidan epi pou m te santi m bèl gason oubyen m rich epi m bagay paske mwen m santi ke m akonpli misyon pa m nan. Ke sètènman, sètènman e Ayiti ap toujou ret yon priyorite e n ap toujou kontinye travay. M ap tou salye Fondasyon Rose et Blanc ki jiskaprezan la chak jou nan lari a ap pote sipò li a popilasyon an. Men afè prezidan an tan ke tèl, pou yon moun ki gen karaktè mwen, ki pa renmen lè moun manke l dega, bagay sa yo, epi ki gen yon disiplin ki dwat, epi pou wè de moun tankou Ti Lili, ransèz, magouyèz, ou konprann, moun ki genyen pouvwa, epi vin kanpe ap manke moun dega, sa te, li te fristran anpil, ou konprann, e sa k fè kanaval ane sa a, m ap lage l nan tchouwa l ankò. Poukisa w kenbe polemik? Ou ta ka bay vag, ou ta ka vole pi wo. Non, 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 non. Pandan m te prezidan, li te gen yon avantaj. Ou pa t ka reponn li? Se laprès, epi l ap pwofite, l ap mete pou prezidan an. Ok? Mwen, m se yon prezidan, pandan m prezidan, fò m respekte prensip yo, fò m pran kou, epi fò m poze. Kounye a m pa prezidan ankò, kounye a li mèt fache, li mèt ponpe, li mèt kite sa, mwen menm se kounye a m nan dengonn Ti Lili. Tout longè. Sèlman, e ou gen lòt moun ke w ap atake nan pwochen kanaval ou an? Bon, tout moun ki vle vini yo, mete yon lis. Jean Monard, m wè misye pa konte. Misye se yon ransè, ou konprann, ki nan afè fè lajan, e ap touche kòb bay, se dèyè sa l te ye. Bon, tout nèg gen dwa chèche yon jan pou yo touche kòb yo. Epi nèg yo ta chèche yon metye ki te ka peye yo, olye de vin vòlè peyi a, l t ap pi bon sèlman, ou konprann. Men w anonse lakoulè wi la. Kòmsi bagay sa pral fè anpil pale anpil wi. Anvan menm kanaval la soti, sa w anonse la. M pa anonse anyen non. Ou anonse ke w ap fè yon kanaval ankò. Non, non, non. Se yon ansyen prezidan ki retounen mizisyen, k ap fè de refleksyon sou sitiyasyon bagay yo anndan peyi a la. Pa gen anyen m anonse la non. Non, lè m di w sa pou kanaval la, anons ke w fè sou kanaval la, anpil moun kounye a konn de kisa l pral pale. Ah non, li rele de ke nan dèyè Ti Lili. Konsa kanaval la ye. Wi, premye ke a 5 an Martelly a, dezyèm ke a 5 an Jovenel la. Konsa l rele. Bon, kilè l ap soti la? Bon, l ap soti debi janvye la. Debi janvye. Ou gentan nan studio? Oh, kijan fè pa nan studio a? Bon m baw non kanaval la monchè. Oh, eskize m, m konnen petèt tèks la ekri deja. Oh, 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 pa fè sa. Pa fè sa. Paske se konsa pou n viv, ou konprann, lè pou moun konnen lè w fè yon aksyon, aksyon swiv ou tout vi w. Bon mwen m ap fè l la, m fè l m pran responsabilite m, ou konprann. Pou ke l mèt swiv ou menm. Hein? Aksyon pa w la mèt swiv ou menm. Wi, pa l ap swiv li, pa m nan ap swiv mwen, ou konprann. Se konsa. Ann tounen sou bal.